Kosta, kravat. On jeu de mots. Li itilize de mo. W ap wè, rapè fransè yo fè sa anpil. Wè, misye jis fè on jeu de mots, misye pran, misye jis atake, misye fè atak mizik la konsa. Men sa, mwen panse ke misye, nan mizik la, misye montre egosantris li. Paske gon bagay nan rap yo rele ego trip. Ego trip. Misye montre egosantris li, li montre w, je suis Wendyy. M se CEO rap kreyòl la. Epi misye, li fè yon bagay komèsyal. Paske sa Wendyy reyisi fè, mesye, li kreye yon imaj de mak ki rele Wendyy. Li akonpanye l avèk Chinwa Attitude. Wè, e pa sèlman yon atis, misye vin yon package. Yon package li ye. Misye vin yon package. Misye kreye sa, e se youn nan bagay anpil fwa moun yo pa konprann. Gen de anpil moun k ap fè yon pakèt kòmantè pa rapò a Wendyy. E James Fleury, m salye w. Wendyy petèt yon nèg ka gen pwoblèm sou tout fòm ke ou pa rapò a konparezon de, men gen anpil lòt atis ke yo ap konpare avèk misye. Jodi an ki pèdi respè yo, se paske se fason yo vann tèt yo. Yo vann tèt yo mal. Lè w se yon lejann, gon yon dimansyon travay ou fin fè, menm lè ou ta retrete, ou ta retired, gon konpòteman pou genyen. Mwen fatige. Paske pou konstwi non w, pou konstwi pèsonalite, pou konstwi sa a, li pa fasil. Tout bagay yo se de konpòteman, atitid. E yon atis tou, se pa yon atis, se kòmsi se yon patrimwàn. Yon atis sipoze gen yon ekip k ap jere l. Yon atis pa sipoze lib pou fè sa l vle, monte sou entènèt live lè w vle, ou bwè kleren an dirèk lè w vle, ou joure moun ou vle, ou di sa w vle. Sa a l ap tèni imaj ou, kèlkeswa dimansyon talan ke w ta ye. Kèlkeswa nivo talan w ta ye, depi w pa gen sa pou aprann konnen ki lè pou prezève imaj ou, ou pa gen yon staff k ap jere w, k ap di w monchè, menm lè w ta an depresyon, menm lè w ta malad mantalman. Non, la ou vle fè referans avèk Fantom. Klèman. Paske m ap vin sou sa talè. Wi, men avan gen yon kesyon osi, nou tout moun gen yon seri de moun ki ap poze yo, li lejitim tou. Ou pa ka entèdi tèt ou poze tèt ou kesyon an, lè w se yon atis, ou pa vle fè sèn, à quoi ça sert? Non. W ap pale de Wendyy ki pa vle fè sèn? Wi. Li poko vle sèn oubyen li pa vle fè sèn? Non, men depi, ban m dènye ane Wendyy fè sèn. Non, Vlad, ou konn istwa Wendyy, ou konnen Wendyy te malad, misye te gen yon pakèt pwoblèm. Non, sa fè lontan. Ah, men vwala, men aprè ou pa konn kòm sa k pase nan vi nèg la. Ou pa konnen èske misye pa gen jiska prezan yon fobi, yon pè. Èske misye te gen yon, misye te frape mistikman. Nou tout te wè imaj yo, yo te sou, yo te viral sou entènèt la, ou te wè nèg ki, misye te prèske fou, misye te nan yon sitiyasyon kritik. Donk sa ka pran 10 an, sa ka pran 10 an. Men sa se li menm. Oh non, Kounye a. Chak moun yo inik nan fason pa yo. Vwala. Sa ka rive, Kounye a. gen moun ki pran 6 mwa yo rekonstwi tèt yo. Vwala. Misye ka pran plis tan pou l rekonstwi tèt li. Non men kounye a, gade youn nan bagay pou n di, se ke kounye a, èske atant Wendyy a pa pral, lè w mete moun yo vrèman sou yon swaf eksedantè, kòmsi nan dimansyon kote ke ou pa janm pran yon desizyon pou di moun yo definitivman m prè pou m fè de bagay. Kounye a, moun yo, voilà. Aucune annonce n'a été faite par rapport au retour de Moun yo kounye a petèt pa vin pran.